atandan, kote nou jwenn li, met pat nan gagann li. Men Morvan John Colem, e pa sa, e pa la l ap rive, men mwen m konprann Garry, paske se yon teknisyen k ap travay o nivo on estrikti jistis ki gen anndan polis lan, e nòmal, on estrikti teknik jidisyè ki gen anndan polis lan. Se nòmal pou l gen konpòteman sa e dewontoloji metye a tou, pa enstitisyon an tou, pa pèmèt li divilge tout bagay. E gen yon towo nan larepiblik ki rele Ary Britus. Èske w konprann? Ary Britus sa a, se kòmsi se manadjè Sébastien Petit l te ye. Tande sa m ap di nou an byen la. E sa k fè yo di ti mesye yo vin pran nòt lè Morvan John Colem ap pale, lè l ap bay enfòmasyon e l ap analize, l ap fè analiz. Ary Britus lan, misye se kòmsi se manadjè ti jèn ki rele Sébastien Petit an li ye. E Sébastien Petit se yon jèn ki konn danse, ki chaje talan. Sébastien Petit sa a, se pitit mesye sa a ki rele Joseph Batol. Li pa pot non Batol la, se paske manman an, Batol, manman an te di l p ap pot non Batol la, e l ap bay, l ap ba l Petit a pito ki se non manman Sébastien. Pa gen pwoblèm nan sa. Batol nou konnen ki se yon mekanisyen ki genyen nan larepiblik, yon nèg ki fò nan ranje machin. Ke nou di l, Kote nou ye la, kondoleyans zanmi m, pran kouraj pou pitit gason non pèdi, kèl pitit gason antre parantèz yon dansè ekstraòdinè ki te genyen nan la repiblik. Bon! Sebastien li menm son nèg ki t ap moutre Leïla ki se kouzin ni danse yon bon bout tan. E dayè, Leïla al danse nan otèl Prestige deja alepòk. Pou Ary Britus. Ary Britus, ki se pwopriyetè otèl Prestige Hotel. Ki se pwopriyetè otèl sa k rele Prestige Hotel nan la Repiblik. M kwè k sou Taba. Konprann? M pa konnen tout bon vre. Èske otèl la pou li sèlman? Men m konnen misye aksyonè ladan oubyen tout se pou li. M pa konnen. Sa m pa konnen. Men sèlman nou konnen ke li se pwopriyetè Prestige Hotel. E men Mari Britus sa a, n al jwenn li, pwopriyetè Haiti Shipping Import Export. Bat bravo pou tèt nou lajenès, lè n ap travay, nou di n ap travay pou sa n peye Morvan John Colem. Harry Britus lan, se mèt Haiti Shipping Import Export. Pa bliye Morvan John Colem te di nou tou. Morvan John Colem te di nou yon bagay, fò n tande l tou. M te di nou ke gon kesyon trafik dògàn nan peyi Dayiti pou m pa di mond lan, e m te tou bay egzanp pil jwif yo te arete nan lakou Nouyòk e an 2019 la. E m te di nou tou, Kanadyen tou, ke pa t menm desann avyon Air Transat la lè l te desann nan peyi Dayiti pou l t al enstale kò gang li pou zafè trafik dògàn sa. E Kanadyen sa, si l te desann nan peyi a, si yo te kite l fin bagay nan peyi a, e dat konsa, anpil nèg nan larepiblik t ap pèdi kè yo, t ap pèdi zye yo, t ap pèdi yon pakèt ògàn enpòtan nan yo. E sonje m di nou timoun sa yo pa gen kè, yo pa gen zye. Yo pran yo. Sonje m di nou sa. E jou a, sonje jou a, se pa yon jou piti l te ye, e bagay Senjan k te genyen lè sa. E lè sa, se bagay brile bra l nan stil bagay moun ki sèvi bagay sa yo, m pa konnen yo trè byen. Sa vle di, se yon jou sakrifis li ye tou. E towo sa ki rele Ari, Ari Britus la, misye se yon nèg, kèlkeswa fanm nan, li pa bezwen konnen li manyen manm ou. Sa a pa gen manti ladan. Sa a tout moun konnen l. Ebyen, relasyon Sébastien Petit avèk Harry Britus, anvan m kontinye ankèt mwen an, w ap wè menm jan m te di w mennaj tifi a, e m te ekate, m te mete l de kote pandan m ap kontinye fè ankèt. Kounye a m te avèk Misty Jean. Ebyen, apati de eleman nouvo sa yo m gen nan men m la tou, m mete Misty Jean de kote annatandan tou. Sa pa vle di l klin nèt. m mete l de kote tou, jiskaske m pran tou lè 3 kriminèl yo, paske se Harry Brutus avèk lò, bon, m pa ka di Harry Brutus. Se 3 kriminèl notwa ki fè zak la jou sa a. 3 kriminèl notwa. E 3 kriminèl notwa sa yo, m pa konnen, jiska prèv di kontrè, ke Harry Brutus, si se li ou pa. M pa konnen. Se lè ankèt pral fini, n ap konnen èske tout bon vre se misye. Bon, menm si nou pran l, se lajistis k ap konnen tout bon vre èske se misye. Ou wè kote m rive? Malgre kote m rive a la, m pa di sa Harry Brutus. Malgre m gen tout eleman sa yo. Sa w konprann? Pase nou, n ap fè yon ankèt tonton, tout tan l pa fini nèt, nou pa ka konkli, nou pa ka konkli. Men, nou pa ka fè konklizyon nou. Men, m te pwomèt fanmi an, m te di fanmi an, m ap akonpanye yo. Chak ti eleman nouvo k genyen, n ap konnen gen bagay la, e la, pandan m ap pale la, fanmi an sipoze konnen nou, e tout bagay yo ka konnen. Ebyen, misye te vin sèvi yon fòm de manager pou Sébastien Petit. Pou chèche kontra pou Sébastien Petit, pou Sébastien Petit vin danse. Sa k fè ke m mete Misty Jean de kote aktyèlman la, m mete l de kote an atandan ankèt fini, se paske gen anviwon 4 a 5 mwa la depi ke Sébastien Petit avèk manadjè li ki se Harry Brutus, yo nan kont. Sètadi ke kontak Misty Jean a Sébastien Petit, li pa pase pa Harry Brutus. Sètadi ke sa se yon eleman enpòtan pou dcpj pou mete Misty Jean de kote an atandan ke ankèt fini, si l pwòp pou yo netwaye l nèt, epi pou piblik la ka konnen l pwòp. E lè lè si l pwòp tou, nèt a 100 pou 100. E mwen k ap vin di l sa la a wi. Èske w konprann? Men an atandan, moun ki enpòtan pou larepiblik lan nan dosye sa a, li rele Harry Brutus. Sébastien Petit al danse a maintes reprises avèk Leïla, ki se kouzin Sébastien Petit. E se Harry Brutus menm ki te mande Sébastien pou fè l renmen avèk Leïla, ki se kouzin li, bèl timoun ki ka anviwon 25 a 27 an, jèn fanm. Yo vin renmen, konprann, yo vin renmen, epi towo k rele Sébastien Brutus lan, a e sa sèlman l ap fè, l ansent pitit moun yo. L ansent pitit moun yo, li lwe kay, mete l. Sa vle di, Sébastien Petit avèk Leïla, m ap di nou la, se kouzen kouzin. Sètadi Brutus fè pitit avèk kouzin Sébastien Petit. Sa wi pou nou konprann nan lè m ap chèche tout ti detay ki enpòtan. Èske w panse Garry Desrosiers nan dcpj ap vin di w detay sa yo la? Ay Morvan John Colem ki pou di w yo. Sa k pase? Sébastien Petit li menm, menm jan w wè l pran Anaïka al danse avè l pou Misty Jean, se konsa l chaje lòt ti dansè nan la repiblik, li konnen yo tou. Lè l jwenn ti kontra, li pase pran yo, san l pa ba yo, san l pa ba yo yon down, epi dikou l al danse avè yo aprè yo peye. Men Harry Brutus chèche kontra pou Sébastien, Sébastien fin jwe, misye pa janm bay Sébastien on goud. Bagay sa, li fè l premye fwa, li fè l dezyèm fwa, bagay la on ti jan ap enève Sébastien. Tout timoun yo menm ap rele Sébastien, di Sébastien ke fò w peye m, fò w peye m, m te travay avè w, fò w peye m, fò w peye m. Sébastien li menm ki respekte tèt li, l al kote gran nèg sa, nèg sa plen lajan tou wi, Harry Brutus la plen lajan, m di nou l gen Haiti shipping enpò ekspò. E nèg sa yo lè yo di w yo gen shipping enpò ekspò, yo transpòte bagay lòt bò, yo enpòte. E depi w wè yon nèg k ap fè stil de biznis sa yo, yo ka voye ògàn al aletranje paske y ap gen kontak aletranje. Sa e m di yo ka. Depi w wè nèg nan achte lòt bò, voye Ayiti, achte Ayiti, voye lòt bò, nèg. Mezanmi. Gen gwo rezo mafya ki gen nan entènasyonal la. Mezanmi. Menm jan a rezo dwòg la. Mezanmi. Èske w konprann? Ou gen dwa yon nèg Ayiti la, kontak li jis ann Itali. Ou gen dwa yon nèg Ayiti la, li gen kontak jis Ongri. Mezanmi, bonjou, bonswa, kòman nou ye? Ou sou chanèl YouTube paw la. Youn nan nèg ki gen plis kontak nan la repiblik nan sans sa yo, se Laurent Lamothe. E nèg sa yo pa janm kite yo vin dirije peyi a pou menm pou yon blag ankò. Menm pou blag. Nèg lanpadè sa yo. Bann sousou nèg radyo peyi Dayiti yo. W ap tande bagay sa yo nan radyo peyi Dayiti. Bon! Lè ke y ap mande Sébastien touche, an palan de timoun k ap danse avè l yo, Sébastien on ti jan enève, l pa ka jwenn kòb la e l konnen e pa li ki pran lajan l met nan pòch li, li konn se Harry Brutus ki pa peye l. 4 dènye mwa sa yo, amitye Harry Brutus avèk Sébastien Petit te deteryore. Lè m di deteryore a, l te gate nèt, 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 nèt. Musique, information, tous les news du moment sur la radio Bat Bravo pour la jeunesse internationale. Radio Bat Bravo pour la jeunesse internationale, se sa nèt. Sa k pase, relasyon an vin gate, se paske Harry Brutus pa vle peye Sébastien. Sébastien li menm, e se bon zanmi kouzin li an. A chak fwa Sébastien al kay kouzin nan, depi ke Harry Brutus la, Harry Brutus pran vire l ale, swa l al chita lwen, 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 a konbyen mèt oubyen kilomèt, oubyen l pran machin li, l vire do l, l ale. Men Sébastien li menm se yon nèg sanble ki gen ti mo pikan tankou Morvan John Colem. Ka bagay la l ba w kèk bon ti mo pike epi l fè w enève plis. Sa konprann? Depi m wè w fache, m gen dwa ba w yon bagay ki pi solid toujou kòm mo, epi m fè w fache plis. Ebyen tonton, misye lage kèk ti bagay pou Harry Brutus. Ou konn mo yo kisa yo ye? Se pa masisi m te fè avè w. Konprann? Se pa X Y Z m konn ye avè w. Sa k fè w pa vle peye m nan? Ou konprann? Sa e ti mo sa yo. Ti mo sa yo konn fè yon seri de nèg, sitou si nèg yo sa vre, ti mo sa yo ka fè yo enève. Ebyen depi 4 mwa misye pa vle wè ti nèg ki rele Sébastien Petit a. Men Harry Brutus li menm, se yon nèg ki vyolan tou jan nou jan n ap gade zye l sou rezo sosyo yo. Se yon nèg ki vyolan. E m swete ke Leïla di a dcpj ke misye konn tape l. Sa m swete ke pou demwazèl la di o nivo de dcpj nan sans vyolans misye konn fè sou fanm. Men avantyè, ta sanble Sébastien di ke fò l touche. Sébastien ale lakay misye a, men avan l ale l rele kouzin nan k rele Leïla Petit a. Li di Leïla Petit l pral dèyè kòb li kay Brutus. Sébastien Petit di kouzin li an l pral dèyè kòb la kay misye. Epi, avan l antre nan baryè a, Leïla Petit mande Sébastien kite telefòn nan tou ouvè nan pòch Sébastien. Ann pran nòt, bann ti kreten, bann ti detraktè, sèl sa nou la pou n fè. Men lè bon enfòmasyon ap bay, nou p ap chita pou n vin pran yo. Lè m fè sa yo, m fè yo pou jenès, jèn gason, jèn fanm ki ap apiye bat bravo pou lajenès yo, e pa pou ti detraktè yo. Konprann? Ay yon seri de moun m te konn byen avè yo lontan, lè pi gran yo, oh depi w moute live sa nou pral fè anba live se di vye mo, chak moun ki di yon bagay mal se di vye mo. Yo kontinye ap fè l pou Morvan John Colem. M te toujou di yo, sa pa rezilta. Lè n ap batay e pa nan fason lèd la pou n batay, vye bagay sa yo kite yo. W ap wè gen de moun, depi yo parèt anba live Morvan John Colem se joure y ap joure san rezon. Yo pa gen anyen nan men yo. Ou konprann? Fè fo paj epi vin joure san rezon. Yo, e pou se yon sòt de bagay y ap bat pou yo destabilize paj bat bravo pou lajenès la, kòmkwa pou yo wè se yon paj kote k ap di vye mo sèlman. Sa n ap bat pou n fè. Men lajenès nou entèlijan, depi yo di, kite yo pa ba yo repons. Y ap rete, y ap raz, epi y ap kontinye wout yo jiskaske yo santi yo raz e yo y al dòmi. Ebyen, Leïla ki se madanm, lè m di madanm nan, fanm, fanm ki gen yon pitit avè l, papa, madanm, lè m di madanm nan, manman pitit. A misye pran responsabilite l tou, l anfèmen kay bay fi a, e y okipe pitit li. Konprann? Leïla di misye ou konnen l vyolan kite telefòn nan nan pòch ou pou m konn tout sa k ap pase. Yo tande pale anpil la kòmanse fèt e aprè telefòn nan vin mouri. Men dènye kote Leïla jiskaprezan m ap pale avè w la ki se madanm patnè sa k rele Harry Britou a men dènye pawòl li.